bonjou, bonswa tout moun. Pa bliye nou sou chanèl Brain Techno a. Chanèl Brain Techno a se yon chanèl k ap aprann nou kòman pou n sèvi ak telefòn nou, Android nou. Jodi a nou pote yon nouvo videyo, videyo nou pote an, n ap ba w 2 bagay ou ka fè sou WhatsApp ou, men m ap fè 2 bagay sa yo fè yon sèl videyo. Ann ale sou WhatsApp dwat. Videyo an se kòman ou kapab, si tout fwa ou gen nan yon gwoup WhatsApp oubyen gen moun k ap plede voye yon seri de mesaj videyo ba ou, ou fin li yo pa vle pou l moute otomatik sou galri w, si tout fwa ke, kòman m te ka di sa, si tout fwa telefòn ou pa gen anpil memwa, men sa pou fè. Ou prale sou WhatsApp ou, ok, ou prale sou WhatsApp ou. Ok, ou klike sou WhatsApp ou, epi ou ale nan 3 ti pwen sa yo anlè a. Depi ou peze 3 ti pwen sa yo, kounye a ou prale nan paramèt. Ok, lè ou rive nan paramèt, w ap desann nan diskisyon. Ok, w ap pran diskisyon. Kounye a la, w ap gade la, sa vle di kenpòt mesaj yo voye ban mwen la, e li sanse ap monte, li sanse ap monte paske m kwoche l. Kounye a la, depi w dekwoche l, tout, kòman m te ka di sa, tout videyo, imaj yo voye ba ou, li p ap monte. Ok? Ban m moutre nou yon lòt bagay ankò. Mezanmi, ban m fè yon ti bak ankò pou m retounen avèk nou. Si nou bezwen tout mesaj y ap voye nou ban nou, egzanp, videyo avèk imaj, li pase l sou galri telefòn nou, li pase l sou telefòn nou, men sa pou n fè. Nou prale sou 3 ti boul sa yo, epi n ap pran paramèt, epi w ap pran diskisyon. Lè w fin pran diskisyon, epi w ap wè sa, w ap wè visibilité des médias, ok? Kounye a w ap annik fèmen. Si tout fwa ou konnen gen yon videyo yo pral voye ba ou, l ap enpòtan pou ou, ou vin fèmen bagay la epi ou aktive l. La mwen m dezaktive pa m nan paske m pa vle pou kenpòt videyo yo voye ban mwen pou l monte sou otomatik. Ebyen ok. Dezyèmman, mezanmi li fasil pou si tout fwa ke ou gen ti mennaj ou, zanmi w, e ou bezwen mete nan tèt lis, nan tèt lis, sa vle di yon moun ou bezwen si tout fwa ke ou menm si ou genyen kenpòt 10 moun, eskize m, eskize m, menm si ou genyen kenpòt 10 moun k ap ekri w, menm si ou gen 50 moun, 100 moun, men yon fason pou fè pou mete moun ki plis enpòtan pou ou a nan tèt ekran, sa vle di an premye, an premye nan lis kontak sou YouTube, kòman m te ka di sa, sou WhatsApp. Ann ale. Ou prale nan WhatsApp, ok, ou prale nan WhatsApp, epi w ap wè la m gen Mak ki zanmi m, epi depi w klike sou li, epi w ap moute la a, depi w moute la a, ou wè sa k fè si konn se yon ti grenn klou a, epi depi w mete, ou klike sou li la, ou wè Mak gentan vin anlè. Mak gentan vin anlè mezanmi, w ap wè la, li tou kwoche, sa vle di mwen gen 2 moun, depi m bezwen yo, depi yo, menm si kenpòt 50 mesaj moute la, y ap parèt anba, si Mak voye yon mesaj ban mwen, m ap tou sa vle di, si w gen yon mennaj ou bezwen, si gen anpil moun ki ekri w bezwen si mennaj la ekri w, men sèl fason ke ou kapab chèche, si w bezwen wè si papa w, manman w ekri w, men sèl fason ke ou kapab wè, si w gen anpil moun k ap ekri w epi ou pa vle y ap pèdi tan gade. Ok, si tout fwa ou bezwen retire moun sa, w ap annik fè menm jan ankò, klike sou li epi ou dekwoche l, ok, epi moun sa li pase pa anba. Ok, se videyo sa mwen te pote pou nou jodi an ki pa t tèlman anpil, de ti bagay tou kout m te pote pou nou. M ap di nou, m kontan avèk nou, malgre sa m genyen an la, m kontante m avè l. E m ap di nou, envite zanmi nou, envite fanmi nou abòne paj sa, paske nou gen anpil bèl bagay nou pral pataje sou paj la lòt semèn k ap vini. M oblije di w abòne, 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 abòne. Ok, abòne paj la, envite zanmi w pou m ka gen plis ankourajman, pou m ka travay pou nou. Babay, a la pwochèn, se te Bèl Tekno ki te prezante w yon nouvo videyo. Tchao!